Bonswa tout moun, kòman nou ye? Sa fè m plezi pou m kapab prezante nou videyo sa a, Facebook. Nou konnen m renmen nou anpil, moun YouTube yo tou. Se jis pou m di nou ke mwen genyen pwojeksyon film Mèt Albè, Mato Mòn nan k ap fèt nan Ottawa. Alò, sou chemen Monreyal la, ki nan Ottawa, ki se nimewo 112 chemen Monreyal, Econolodge Hotel. Se la ke n ap tann tout moun dimanch k ap 7 avril nan Monreyal la. Si toutfwa ou poko achte tikè w lan, ou mèt kontakte nou sou Facebook. Tikè an, li koute 15 dola. Si w ap vin a yon lòt moun, sa vle di se nou 2, alaplas ke w peye 30 dola, n ap fè l pou ou a 25 dola. Se espesyal pa nou. Se grand premyè fim nan nan Ottawa. Nou te pase l Monreyal deja, nou wè konbyen moun ki te genyen, te chaje moun. Men kounye an pou Ottawa, sa pral yon lòt bagay, yon lòt modèl pwojeksyon. Paske n ap fè 2 seyans e aprè dezyèm seyans lan ap gon gwo fèt jiska 2 zè di maten. Men si toutfwa ou ta vle patisipe nan fèt sa a, fò ou genyen braslè fim nan. Sètadi ke ou asiste nan fim nan, enben ou aksesib pou ou kapab patisipe nan fèt la. N ap pa bliye dat la, ki dat li ye? Dimanch le 7 avril 2013 nan Ottawa, nimewo 112 chemen Montréal. Si se yon moun Montréal ou ye, ou ta renmen desann nan pwojeksyon sa a, pa gen pwoblèm, jis kontakte nou sou Facebook, voye yon mesaj ba nou, n ap esplike w kòman n ap fè sa, kòman n ap aranje nou pou w kapab patisipe ansanm avèk nou. Gen anpil gwo atis k ap la, atis ayisyen ki konfime prezans yo deja. Se yon gwo bagay k ap fèt nan Ottawa. Se premye fwa pral gen yon pwojeksyon ki akonpanye de yon after party. Donk se gwo bagay, gwo koze. Alò se sa nou te pote pou ou. N ap di w mèsi bokou. Epi tchaw tchaw. Kenbe rèd, pa moli, n ap tann ou le 7 avril.